Hello mezanmi, jodi a la m pral moutre nou kijan pou n aprann rechaje kado pou nou voye sou Tiktok. But anpil nan nou pafwa konn anvi konn kijan pou nou rechaje pou nou sipòte yon moun, but nou pa kapab, menm yon ti flè nou pa ka voye. Ebyen la nou pral moutre nou li la byen fasil. Ok, la nou kòmanse. La ou antre, ou deja enstale VPN ou, ou antre sou VPN nan. Fò souvan ou konnen aplikasyon sa yo toujou ap bay vye bagay, but nou voye paj la ale, n ap tounen sou VPN ankò. Ok, la nou antre la, li ta sipoze ap mache, n ap tann li. Ann tann, ann tann. Ok, la li bon, n ap antre nan lokalizasyon byen rapid, la n ap chache, e n ap chache Brezil. Se sou Brezil m toujou rechaje, e se li ki toujou ban m kado yo pi ba. Lè m mete VPN mwen sou Brezil. Ok, byen rapid, n ap chache, n ap chache, n ap avanse. Ou konnen n pa ka al twò prese, fò n bay bagay la jan li an. La m jwenn Brezil. Konprann? La m jwenn Brezil, m klike sou ti kòch la, m koche. Epi m fè koneksyon, wè koneksyon an kou. La, l ap pral monte sou tèt telefòn nan la, VPN ou konekte. Ok, la, byen rapid m tounen, m ale sou Google. Ann antre sou Google, n ap tape TikTok coin, byen rapid. E malgre w wè l tou ekri, paske m konn abitye use deja, m ekri l pou nou, TikTok coin. E la nou antre, nou antre nan buy and recharge, ou konprann? Anglè a pa tèlman bon sou mwen, ann pa mize sou sa. E koneksyon. La ou ka konekte swa avèk nimewo telefòn ou te use pou paj TikTok ou a, oubyen ou mete l, ou konekte l avèk non TikTok ou a. Kòm mwen menm se a non TikTok mwen m bay, m pa t met nimewo telefòn, m mete non m itilize sou TikTok mwen nan plas email la, e ki se Dodo Degoutan, sa se non paj TikTok mwen an. Apre sa, m ap met modpas TikTok mwen an byen rapid, kòm m pa bezwen kite nou wè, yo voye mesaj 6 chif la ban mwen sou kont Gmail mwen. Ya, TikTok voye l ban mwen. La, m antre l byen rapid. Epi, sa w tande a la, y ap ban m yon ti verifikasyon pou wè si e pa wobo. Yo pral fè yon ti jwèt ansanm avè m. M chwazi a ki gen menm fòma yo. Epi, byen rapid, yo fini konprann ke se mwen ki la. Pa gen pale anpil. Ok, la, m gentan ok. Yo ouvè paj mwen la, m pral nan echaj kont e de pyès, paske se la m toujou rechaje, m pa nan al nan rechaje nan kat. La m ka tape kantite sa m vle a, ou konprann? M pa gen tout kòb sa Letènèl sou paj la. Bon, ok, m ap tape yon 500 pyès pou m eseye moutre nou. M tape, m rechaje, tèmine, tout bagay ok, sa vle di.